Barbecue tounen yon star. M konnen vòlè konn wont, men vòlè sa yo pa wont. E m espere Barbecue ap tande m kote l ap koute la. M ta renmen Barbecue, m ap voye yon ti mesaj pou ou pandan w ap tande m, m konnen y ap fè w jwenn li. M wè chak jou w ap fè live Barbecue, y ap rele w Babe. Mwen m rele w kriminèl, m rele w sanginè, m rele w mechan. E m deklare gwoup ou rele Viv Ansanm w ap dirije a, li pa diferan de Al Qaïda. Li pa diferan de Hamas. Li pa diferan de Hezbollah. Li pa diferan de ISIS. E paske w ap tòtire yon nasyon de bra balanse. Ou di w ap fè revolisyon Barbecue, al gad revolisyon fransèz an 1789. Barbecue, ou di w ap fè revolisyon avèk gang kriminèl ou yo. Al li listwa lan revolisyon 1804. Sa yo rele revolisyon. Ou genlè pa t konprann, ou genlè pa aprann byen sa yo rele revolisyon. Lè w ap fè revolisyon, se pa sanblab ou tiye. Moun Solino yo pa anyen nan revolisyon an. Se yon bann malerèz k ap dòmi nan fatra. E moun Matisan yo pa anyen. Moun Kanaran pa k ap viktim revolisyon. Okontrè, si w ap fè l, se pou yo pou w ta fè l, Barbecue. E m panse Barbecue, sa w ap fè a, ou rive nan to bout ou. Barbecue, m ba w garanti ou lè yo gen pou yo chache w, yo p ap wè w. Y ap chache w ak tout fanmi w. Y ap chache w ak tout akolit ou yo, ak tout Lanmò 100 jou, ak tout Krisla, ak tout Ti Lapli, ak tout Vitelòm, ak tout Ròlò Boutba, ak tout chen mechan, chen anraje. Y ap chache w yon lè yo p ap jwenn ou, paske mal la rive nan to bout li. Ou fè mal twòp. E m konnen Viv Ansanm ou p ap egziste ankò. Si jodi a Al Qaïda redui, si jodi a ou chache ISIS ou pa wè l, si jodi a Hezbollah prèske hors d'état de nuire a tout Hamas, se pa ti Viv Ansanm avèk yon ekip sanginè k ap detwi nasyon pou pa ka disparèt. Lè Letènèl frape pye l, latè tranble. Amèn. Barbecue, ou ka gen zam, ou ka gen kontak, men ou pa gen Bondye. Amèn. E pi gwo kontak la se Bondye li ye. E n ap di Barbecue, tan w rive. E m ap di Viv Ansanm, lè w rive. Ke w vle l, ke w pa vle l, m pwofetize sou Viv Ansanm, ak tout fanmi w, ak tout akolit ou. Mwen di w, lè w rive, ou p ap ka kenbe yon nasyon kaptif konsa. Ou pa ka mete yon pèp ajenou konsa. Lè w rive.